Hello, coucou mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo. Mèsi dèske w tounen sou chanèl pa w la. Mèsi dèske w pran tan w pou vin gade yon lòt ti tèt videyo m pote pou ou. Si se premye fwa w klike sou chanèl sa, sa w ap tann toujou pou w ka fè pati de bèl prens, bèl prensès fanmi sa. Ou konn sa pou w fè deja. Premyèman, ou sipoze abòne, like, share, kite yon kòmantè pou nou kontinye familyarize nou. Mes amours, je vous aime. M ap di tout nouvo e tout ansyen abòne m yo, mwa, mwa, mwa. Mèsi anpil. Nou ap kontinye pou nou ka rive nan goal nou. E m konnen e m sur ke n ap rive a 100 abòne avan 2020 sa li fini. Mèsi a chak grenn nou menm ki pataje videyo a, ki like, ki kite yon kòmantè. Mwen santi m byen lè nou kite yon kòmantè pou mwen. Lè m leve le maten oubyen pandan la matine, lè m pa twò okipe, lè m voye zye m, mwen wè mwen gen yon kòmantè. So jodi a nou wè, no filter. M pa konn fè pakèt makeup dabitid, no filter, m leve. M di, oh, ban m filme yon ti living nan, ban m filme living room nan pou nou, pou nou ka wè kòman ke m dekore pou otòn. Nou te wè kòman m te dekore pou otòn nan kwizin nan avèk sal a manje a. M di, ban m filme pou nou. M gen bèl solèy, m gen bèl limyè natirèl. M ap pran chans, pa chans, ban m pwofite okazyon an pou mwen kapab fè nou wè kòman ke m dekore salon an pou otòn. Toujou kontinye pataje chanèl la, like, pataje, share, kite yon kòmantè, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo, m ap kite enfòmasyon yo la pou nou. Mwen sou Instagram, mwen sou Facebook. Ale swiv mwen la pou nou kapab kontinye konvèsasyon an, paske gen de seri de konvèsasyon ki dwa pa vle kite kòmantè la sou YouTube, but ou ka ekri m an prive sou Instagram mwen or sou Facebook mwen through Messenger. So, san pli tarde, n ap antre nan videyo jodi a, mes amours. Enjoy li. Nou la nan salon an, m ap jis ba nou yon overview. M swete tèt nou pa vire. Maten an, Megan pa la. Ok, li pa gen camera woman nan pa la paske li lekòl, ok? So m ap fè l pou kò m. Sa se salon an. Lè w fèk antre, sa se pòt la, of course. And then, ou vire la. Alò, ou ale tou dwat, and then ou pran kwizin nan, sal a manje, whatever. But, n ap kòmanse la. Sa se yon ti bookshelf, ok? Se yon ti bookshelf ke mwen dekore. Majorite sa k gen la yo se Ross, Hobby Lobby and dd's, maybe Walmart, m pa konnen. N ap kòmanse anlè. Sa se mon papa chéri à moi, de regretté mémoire, rest in peace daddy, I love you. And sa se manman mari m, bèlmè m, de regretté mémoire aussi. So nou mete yo la, and then sa se mwen a mari m. You know, nou gen de anj gadyen nou yo bò kote nou. And then la, nou genyen yon, sa se jis yon ti de flè pou dekorasyon fall, P an ki se reprezante pou initial of a last name. And then tout ti sa yo, ok. M pa p antre an detay vrèman kote m achte tout bagay, men se, you know, videyo a p ap twò long. M jis ap montre nou. Sa se ti pumpkin yo ke m mete la, ti joumou yo. And then sa se yon ti plak ki genyen, kisa l di? Pumpkin kisses and harvest wishes. Yon lòt ti pumpkin, je crois m te achte pumpkin sa nan Ross. Hey, Haiti. M di nou sa, si nou se Ayisyen, di m kisa ke nou genyen, ok? Lakay nou ki reprezante. That's it. Ok, sa se ti shelf la. Yeah, sa se yon lòt tablo. Mari m te pote pou mwen, li te sot Ayiti dènye fwa ke l te vini. Yes, I love my Haitian painting. I love it, I love it. Yeah, sa se biwo. Nou gen de computer, sa se computer pèsonèl lakay, sa se computer travay mwen. Yes, I work from home. Mezanmi, gade bonet te nan tèt mwen timoun, sorry. A printer, m mete yon ti pumpkin la. And then sa se limyè lè m ap travay, 'cause m travay bonè lakay, 4h30 du matin. So, lè m leve, m pa vle pakèt limyè, so m jis limen limyè sa. La, nou gen yon ti pumpkin la. And then, sa se yon ti foto mwen ak Megan nou te fè lontan. So, m mete l la. Sa se bagay nou mete storage, chairs and seats, wi. Ok. La se yon ti picture frame. Sa se Megan, my beautiful mother. Yes. Bèl manman m. Sa se mwen ak papa m. Yes, sa se mwen menm. Pitit mwen. Megan ankò avè m. Sa se yon tablo. Ok, pa gran choz. Epi la, se yon blanket ki genyen leaves ladan l. Li di Happy Fall la an Spanish, and then li di gracias, something like that. M kwè m t achte sa nan Ross. M pa sonje kote m t achte l. Oh, nou yon ti tonton nan kònè a la. Telling you, gotta represent peyi w. Sa se yon ti, kòman yo rele bagay sa? Yon ti storage. M kwè m t achte nan Dd's oubyen Ross, Dd's je crois. M jis leve l mete soulye ladan l paske nou pa mache a soulye anndan kay la, ok? Sa e, you know, soulye n sot travay, sandal marin. La, nou jis gen yon ti bagay nou mete kle machin nou. And I love this prayer. You know, anvan n al travay, just look at it, sa se yon ti home sweet home. M pa sipoze mete l la non, sa se yon bagay ou sipoze mete devan lakay ou. Si w gen kay, oh, ban m montre nou. Si w gen kay, ou jis foure l nan ti, m gen yon pumpkin ki tonbe la kounye a timoun, ban m mete l la ba. Si w gen kay, ou sipoze mete l devan kay la pou l antre nan tè a. But I don't know why m t achte l. M te pran l nan Dollar Tree tou. M pa konnen poukisa m te pran li, so m jis kwoke l la konsa. And then tousuit, lè w vire la, sa se yon ti store, yon ti bifèt, eskize m, yon ti bifèt, konprann? Li gen konbyen tiwa? 6 tiwa. M jis mete bagay ke m bezwen la. M pran nan sa, m mete balèn mwen. Yeah, pou fè kay nou santi bon. And then nan sa, m konn mete anvlòp avèk limyè. Yeah, and m kwè rès yo, sa e bay, you know, corona, gan. And that's it. M pa kwè gen anyen nan sa. Rès yo vid. Men soon m ap chèche yon kote, m ap chèche yon bagay mete ladan l kanmenm. Sa se bagay corona nou, yes. Lè nou fèk antre, paske sa se pòt la. Nou pa mache a sandal, lè nou vire, ou vire la, ou mete soulye w. And then ou vire la, ou dezenfekte men w avèk hand sanitizer. And then nan sa nou gen alkòl, nan sa yo nou gen alkòl ladan yo pou nou flite. Si se yon soulye sòti, nou jis flite anba soulye a anvan ke nou mete l, nou kite l degoute. Sa se jis yon ti dekorasyon tou piti. Sa se te yon boutèy, mes amours, ke m te achte pou m te mete vinèg, whatever, lwil. Men m pa t renmen jan tèt la t ap vide lwil la. Tan m jete l, oubyen m kite l la san l pa gen okenn itilite. Mwen jis, men sa pa ka kanpe ankò. M jis mete sa ladan. Epi m gen lòt de ti pumpkin la. Youn la and youn bò kote l. And that's it. Sa se entrance la, pa gran choz. Kote n ap pran? Ann pran la. Sa se foto mwen ak mari m. Yes. And then yon bagay ki pale de kay nou. You know, de fanmi, de kay. La ankò, mwen mete yon ti lantern. Limyè sa yo sipoze limen, but yo opere avèk batri, but m pa mete batri ladan. Ok, m gen de, m gen youn la, epi m ap montre nou aprè kote m mete lòt la. Avèk yon lòt ti pumpkin. Nou vire la. Sa se couch nou, of course, rido. Epi sa se yon ti zorye. And all things give thanks. I think I bought this from Marshalls. M pa sonje oubyen Ross, I don't remember. Yeah. M ta bezwen de lòt zorye pou m mete youn la and youn la. Men timoun m p ap ba nou manti, zorye sa yo konn twò chè, like $16, $17. Genlè m ap achte lè sezon an fini. And then lè nou vire la, nan kwen an la, nou just gon limyè. You know, pou nou klere, paske nou pa gen limyè nan plafon an. So nou oblije mete sa la konsa. Epi m gon lòt ti basket. Sa se yon ti basket ke m mete. Oh, sorry timoun. Couch sa m genyen l pou dè e dè zane, ok? Menm ke nou wè sa konsa, m jis pa ka retire l. Paske m fè anpil tantasyon pou m retire l, lè m pase yon bagay, dènye fwa m te gate l, nou wè la. M te gate l, but You know, m gen couch sa pou what, 4 years timoun, or maybe 5 years, so of course. Sa se, kòman yo rele sa? On basket m t achte nan Aldi's. M jis mete extra blanket ladan l pou lè nou kouche la nou frèt. Nou ka itilize. Nou gen yon revèy. M kwè m t achte nan Ross. Nou la. Nou mete yon ti dekorasyon tablo ki di Autumn Blessings. You know. Epi la se yon writing board. M jis, ou achte board la, yo mete tout alfabè yo ladan l. You know, lè w bezwen, ou jis ekri sa w vle ladan l, ou chanje l. So a chak moman, a chak sezon, you know, m mete, m just ekri ladan, "Hello fall, we're grateful and give thanks. Merci Seigneur." Yes, fò nou rekonesan, sitou pou ane sa, se yon ane de gras, de mizerikòd, fò nou rekonesan anvè sa Bondye fè pou nou. Epi nou desann la, nou jwenn, this is my bar. Yes, sa se yon ti cart ke m t achte nan Ross, m fè ti dekorasyon. Majorite sa k sou sa yo, se nan Ross. Jis kèlke lòt grenn bagay ki pa sòti nan Ross, but majorite sòti nan Ross. Sa se, m t achte sa nan Marshalls. Baby, I'm recording. My husband fèk leve, so m just di m ap rekòde. M t achte sa nan Ross, I mean nan Marshalls. M jis mete, wè, kounye a la, nou pa gen vrèman bwason sou li. Tout sa yo la pa dèyè la, tout se remèd kowona, ok timoun? Mari m fè boutèy li, nou fè remèd kowona nou, paske nou konnen jan kowona ap manje nou bò isi. Nou di Bondye mèsi, nou la toujou, n ap toujou pwoteje tèt nou. And then mete yon lòt ti pumpkin avèk yon ti leaves. Nan bar cart lan, se menm bagay, ann kòmanse pa anba la. Shaker, tout sa yo. M kwè pineapple la m t achte nan Walmart. Sa se yon boutèy bagay Hennessy. M jis renmen bwat la, m jis kite l. Avèk mete yon ti pumpkin la, m gon empty rum barbecue nan ti bagay. Nan sa, wè m pa ka bese timoun paske do m fè m mal. M te fè 2 aksidan machin, tout se nan do m. So ki vin fè ke m gen, anpil fwa m gen difikilte pou m bese. Ok. This is, se konsa m dekore l. M jis mete yon ti tray, yon bagay can opener, ok. Sa se pou otòn. M mete ti stick sa yo m t achte nan Dollar Tree. And then yon ti pumpkin la, yon ti piti sa yo n ap gade la, I bought them from Hobby Lobby. Yon ti vè, yon ti chèz. I think m t achte ti chèz la. M pa sonje kote m t achte l. I think Hobby Lobby too. M mete 2 ti bagay Bacardi sou li. Se konsa l sanble. And then sa se lòt lantern nan m t ap di nou an. Lòt la sou kote an. And then la nou gen yon tablo. I love it. M renmen l. Ki di, "I can do all things through Christ who strengthens me." Philippians 4 verse 13, verse 13, sorry. M ka fè tout bagay avèk Bondye ki se Redanmtè m, ki se Sovè m, ki se fòs mwen, nan Filipyen 4 vèsè 13. Bib la gen dwa pa di l jan m di l la wi. E mwen k ap tradui l wi. Men m konnen Bib la pa di l konsa. Men nou ka toujou vote yon koudèy nan nenpòt lang ke nou vle, kreyòl, fransè, anglè, spanish. Sa se yon ti bucket. M kwè m t achte sa nan Ross, m jis voye l sou li. Li just di Happy Fall. M renmen ti koulè a. M renmen ti bèt la, ti squirrel la k ap nan pran ti flè mete nan bouch li, I like that. And n ap pase sou tab salon an, ok. Sa se just yon regular tray. Sa se yon ti, m pa konnen, m pa konn si w ta sipoze bake nan sa, but m jis mete l la, m mete sa. Sa sipoze, kòman yo rele sa? Sa sipoze limen tou, but m ka fè l petèt le soir. M mete yon lòt ti pumpkin la, mete 2 book, jis pou ba l yon ti height. And then, you know, remote TV nou. And then anba la, m jis mete sa. M kwè m t achte nan Marshalls. Epi m mete 3 ti pumpkin sou li. Ok. Ok. And then m pral montre nou anba televizyon an. That's it. M pa ka stand TV stand sa. Si gon bagay ke m bezwen chanje plis, se sa nan kay la. Se sèl li ke m bezwen retire paske I cannot stand it. Is li ansyen. Domaj m pa konnen kòman yo fè DIY, like lè w fè yon bagay pou kò w. I don't like it, but si m te kapab m t ap fè l. Anba televizyon an, sa se DVD player nou. A radio, my husband's radio, speaker ki mache a radyo li. Nou jis gen yon ti pumpkin, shout out to my sister, mèsi chérie. Semèn pase li t al nan Burlington, m anmède l, mwen di l ale nan decor department lan, al gade kote ki gen pumpkin. And then li tou achte ti pumpkin sa pou mwen. And then m kwè m t achte sa nan Big Lots, m mete bò kote l. That's it. C'est tout, mes amours. Se tout sa ke m te pote pou nou jodi a nan pou m montre nou kòman ke m dekore kay la pou otòn. Ok, chanm yo m pa fè gran choz. Pòt sa se chanm pa m. Sa se chanm Megan, li lekòl. Oh, m ka montre nou sa. Let me just close that door. Ah. Sa se foto. M fè ti foto kolaj. Sa se foto nou mete ansanm, mwen menm mari m, pitit mari m, mwen menm, pitit mwen. Sa se lè m t ap marye. All of my bridesmaids, marenn mwen, tout moun te la. My daughter was a princess. Yes. Sa se foto flè and everything. Close the door, baby. Hold on. I'm turning the camera. Sa se pòt twalèt la, li la. And then, sou lòt bò sa ankò. Cause ti koulwa sa piti, so m pa vle overdoing it. M just fè yon ti foto kolaj ladan l. And then sa se chanm Megan. But li lekòl pou lenstan. So, mes amours, se tout sa m te pote pou nou. Ok? M swete nou enjoy videyo a. Nou renmen jan ke, m ap pran, wi. Nou renmen jan ke nou te dekore. Pase l ap bene pase. Nou renmen jan ke nou te dekore an. Se konsa nou dekore pou fall lan. So, rete branche. Soon, n ap wè kòman nou dekore pou Christmas ki pral antre nan 2 mwa ankò. By the way, jodi a se October 1st. Si w gen lavi toujou, si w la w ap gad videyo sa, louwe non Senyè a, paske li fè anpil bon bagay pou ou e pou mwen nan lavi w, nan lavi fanmi w. N a wè nan lòt videyo..